paske nou vle kenbe tan an, nou vle respekte tan an, nou pral kòmanse avèk nouvo patisipan yo. Anvan nou fè sa, m ap di tout castmates yo, bonswa, you guys look amazing. Tout moun fre kòm dabitid. So, m ap mande tout moun kanpe pou nou akeyi premye patisipan. Se premye fwa nou pral jwenn de patisipan antre on sèl kou. So, nou pral di yo byenvni. So, n ap mande premye patisipan an rejwenn nou, silvouplè. Èske se yon fi? Èske se yon gason? M pa konnen, je sais pas. Yon fi, wi. Yon fi, paske nou te tande de gason. Mete l sou stage la. Wi. Gason yo ki pa vle renmen antre yo la. Èske nouvo patisipan an prè? Sa nou panse, yon fi, yon gason? Yon fi. Yon fi? Si gason li ye, n ap bat li anpil. Se fi li ye. An nou priye Bondye yon fi. M tande talon. Talon, wi, yon fi. M tande talon, so, m panse se yon fi. M pa kwè se yon gason sou talon la. Oh, wè, wè. Wè, nèg la, wè, wè. So guys, ann aplodi nouvo patisipan pou li pa shy. Ann aplodi nouvo patisipan. Welcome, Molly. Welcome to Haitian Reality. Plis enèji, guys. Let's go. Let's go. Wow. Vrèman bèl. Èske w ka fè ti vire pou kamera ka wè? Oh mon Dieu! Byenvini nan Haitian Reality Show dezyèm edisyon. Ou super bèl an pasan. Thank you. Mwen wè w gon flè. Pou kiyès ou pote flè sa? M ka bay moun lan li, ok? Of course. Oh! Oh my God! Wow, Babouchi! Kòman w santi w, Babouchi? M pa t atann ansanm avèk sa. So, m kontan. M kontan resevwa yon dezyèm flè pou jounen an. Donk, si m jwenn yon twazyèm ankò l ap ankò mye. Yeah. Mèsi, m apresye jès la. Dakò. Wow. So, n ap mande, mèsi Molly, n ap mande sekirite èske nou ka gen yon chèz pou Molly oubyen youn nan gason yo kanpe? Oh, e fi bay flè wi. Youn nan gason kanpe. Èske ou pa pi alèz sou sa, èske nou ka switch please? Kèl imilyasyon nou pran? Mèsi yo yo yo. Thank you. So, n ap mete l, nou ka. Oh, actually, li ka chita la, yeah, yeah, yeah. Èske nou ka retire bagay sa yo, silvouplè, gen de plas vid. So, yo, yo, ou ka pran chèz lan back, mèsi bokou. Rèd, rèd, rèd. Yeah, ou ka pran l back, paske gen de plas vid la. Sa se plas vid. M pa bezwen chèz. Sorry, thank you. Ok, ou ka pi alèz. Non, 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 put it there, Martin. On ti zandolit, guys, pa suiv, ok? On zandolit, wi, mwen la. Ou ansent? Mèsi, mèsi, mèsi. Nah, I haven't fucked for mad long, you know what I mean? It is not me, I haven't fucked for 3 months. Kòman? Sa nou fè la? Yo, yo, you can take this one. So it can be the same level. I'm so sorry. Sa nou fè la? Kòman? Nou pa wè? Men chèz mwen. Li still manke youn. Ok, just mete sa ba. So. Sorry guys. Ou konnen flè a dekonsantre nou. E si e pou yo te pote l menm? Wow. Chita la, ma belle Molly. Thank you. Wi, kwense. Fè espas, fè espas. Non, leve. Yeah. Ok guys, m te di nou gen 2 patisipan. So ann rete kanpe. M pa konn si dezyèm patisipan an prè. Men non. Ok. Èske nou ka kòmanse aplodi dezyèm patisipan an, guys, please? Silvouplè. Aswè a, nou fè diferan. Nou vle tout patisipan yo. Nou vle patisipan yo. Nan chat la èske nou ka devine kiyès ki dezyèm patisipan silvouplè? Oh m tande talon guys. Talon? Talon pi rèd? Non, yon boutèy, yon boutèy. Yon boutèy. Pou kè m cho, kiyès sa silvouplè? Gen moun ki di Madan Jacob, gen moun ki di Tèt Planèt, ou konn pou Tèt Planèt patisipe tou. Di, shut the fuck up. So mwen di li mwen la. Lè mwen wè li, I'ma see you. So when I see you, e lè sa m ap bat ou. Period. So basically, li di konsa, li reponn mwen, li di mwen li vle mwen pou fè li shut the fuck up. So mwen di li mwen la. Lè mwen wè li, I'ma see you. So when I see you, e lè sa m ap bat ou. Period. Star Boo, ou vin nan, ou pa konprann, ou vin a tenis, jean. Sa k gen Star Boo? Te gon moun la ki te di m l ap fè m shut the fuck up. Bitch, come here. Come here. Hey, Molly, get that bitch. Get that bitch, Molly. Get that bitch, Molly. Get that bitch. Get that bitch. Get that bitch. Bitch, no! Let me fight that bitch. Let me fight her. Shut the fuck up, bitch. Let me fight her. Let me fight her. Let me fight her. Let me fight her. Come on. Let me Let me go. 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 Mete l silvouplè, deyò, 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 nan salon an. Al nan salon an avè l, silvouplè. Let me go. Al nan salon an avè l, silvouplè. Oh Bondye, sa poko fini. Oh my God. Come on, bitch. Come on, pussy hoe. Come on, dumb fuck. Come on. Come on, bitch. I'ma kill you. And I'ma beat your ass. I'ma kill you, bitch. Let me fucking go. I'ma kill you, bitch. Huh? Why they don't want to let me fight one on one? Why they don't want me to fight one on one? I want him to hold it. He can. No. Lage m. Kiddos, mind your fucking business. Who are The show started. The show started. Kiddos, mind your business. I'm on it now. Earlier, I was not on it. The show started. All right? Let me get you something to wear. Kiddos. Ou konnen defi, just kite yo fight. M ap touye kaka. No, no. Security, security. Yeah, kite yo goumen, but anybody else do that fucking fight, I'm gonna get on. 'Cause it's just one and one. M pa sipoze rantre. But anybody else come in, and I'm gonna fuck that bitch up. Whoever come in. Esther, you don't have no proper clothes. Relax. Yo, run me a one. Run me one. Run me one. Can I get her something else to wear? Ou ka pran mayo pou li? Run me one. Ou ka pran mayo pou li? Run me one. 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 What? Run me one. Do you see me head in the door? Ou wè m ap frape pòt yo la, koko kaka, boul langyèt manman w. Run up, bitch! Don't fight the fucking door! Dumb bitch! Yo. Come on! Yo. The fuck? Run me one. Close the door, close the door. Oh. Run me one. Bezwen chanje rad la. Wou! Chanje rad mwen. Bimi, goumen an kòmanse. Run me one. Run me my one. Run me my one. Goumen an kòmanse. Ba menm gon pou mayo Gyèt manman w tout kaka. Koko santi manman w. Bitch. We on all night. Run me. You lucky security holding me back. We on all night, You lucky security holding me back. We on all night, You lucky security holding me back. You are lucky. You lucky. You lucky. Fuck. You lucky security holding me back. Nou fè sa sou eksprè. Nou fè sa sou eksprè. Nou fè sa sou eksprè. Nou fè sa ki, okay. Let me go change my clothes. Let me change my clothes. Okay. Tete w deyò, tout bagay, ranje kò w, man. They arranged it so the security could hold me. They arranged this shit. Wè, m ka fon. Starboo, you live in Florida, ho. You live in Florida, ho. Gade, sekirite, pa kite l manyen pòt la, silvouplè. Pa kite l manyen pòt la. Let me put on a shirt. Don't fucking touch me. Wè. You need 10. Watch out. Watch out. Watch out. Watch out. Watch out. Come on. Watch out. Come on. Watch out. Watch out. Watch out, bitch. Watch out. Bitch. Let my hair go. Let my hair go. Let my hair go. That's all you doing. That's all you doing. That's all you doing. Bitch. That's all you doing. Bitch. That's all you could do. Yeah, bitch. Those, yeah, they, huh? They hurt. Those bananas hurt, bitch. They, I ain't bald-headed. Look, I ain't bald-headed, hoe. You gon' see tonight. Huh? You gon' see tonight. No, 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 no. Let me stand right here. Stand right here so I can take the fucking shit off. Cause look on it. Anyway, we'll talk. I ain't bald-headed, hoe. I ain't bald-headed, hoe. You doing all that yappy yap. Bitch. Shut the fuck up. I'ma kill you. Shut the fuck up. Hey, how them hits feel in your face? Huh? How did it feel? How did it feel? How did it feel? How did it feel? How it felt? How it felt? How did it feel? What you talking about? Your smell of your pussy? The smell of your pussy, how it felt? It smell stink, hoe. Dumb bitch. That's all you could do, talk. Yes. All you could do. That's all I do, bitch. That's all you did when I wasn't here, hoe. Went in your fucking mouth. You got good. Team Star, boul langyèt manman w. Boul langyèt manman w. How them punches feel, bitch? How they feel? It feel like your pussy stink. Huh? Your mama, bitch. Your mama, bitch. Yo, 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 yo. Mama. Fuck up my bitch. Fuck up, bitch. Ou gentan pase 3 gason la kon yo, gèt manman w. Bouzen. E pa zozo te vin ranmase la, m ap pran. Listen, that's all you did was pull hair. I ain't bald-headed. I ain't bald-headed. Ah! I ain't bald-headed. Got him. Got him. Got him. You mad security ain't get you in time. You mad. Ou fout manje koup mwen kaka. Salòp. Okay. Ou fout manje koup mwen. And you gonna keep manje koup mwen. Fuck wrong with you? Fuck wrong with you? Pela. Wobo. Pela. Gèt manman. Wobo. Bouzen. Wobo. Yeah. This is you. Yeah. For nothing, wobo. Pa, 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 pa. Yeah. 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 Wobo. Yeah. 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 Doing all that Yeah. yapping, yapping. Yeah. Go. Yeah. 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 Yeah, bitch. Bitch. Yo. Yo. Bitch. Yo. Yo. I'm really like that. I'm really like that. I'm really like that. Yeah. I'm really like, Yeah, don't bitch. fucking touch It's me. either I kill you, you kill me, hoe. It's either I kill you, you kill me, bitch. I'm really like that. We gonna see this. It's either I kill you, you kill me. Yeah. Hey. Ou tiye m oubyen m tiye w, koko kaka. Let's go! Welele, tout peyi a mande. E sèl sa l ka fè, E pale pa koko kaka. santi, Esther. Get in the field. Bitch. Get in the field. What you say? Get in the field, ho. We here. We here. Get my wig. We here. Get in the field. Pussy hoe. Get in the field. All that pulling hair. Get in the field. Get in the field. Get in the field. Get in the fucking field. Lage m. Lage m. Lage m. Chill, chill, chill. Lage m. Lage m. Lage m. Lage m. Lage m. Don't fucking touch me. Don't fucking touch me. I'm gonna show you exactly who the fuck I am. Bitch. I'm gonna show your ass exactly who the fuck I am. E pa talè w t ap ouvè bèk, ou t ap di konsa. Ou t ap di konsa, oh, pi bon Julia pa bon. Wè, menm si m pa zanmi ansanm avèk on moun, menm si m pa zanmi avèk on moun, pa fake, ho. M ap fout kraze djòl ou every motherfucking time. Se koko ki gate. Every time, bitch. Se sant koko ki gate. E pa sant pi bon Julia, se sant koko. Sant koko ki monte koko kaka. M te vin pou ou menm. That's all she could do. That's it. M te vin pou ou menm. That's it. M te vin pou ou menm. That's it. E sant koko ki te monte nan tou nen w ki fè w te wè piman pa t bon. I bet your nigga still eat it. Your nigga will still eat it, bitch. Get mama. Still eat it. Koko santi, koko latrin, koko koridò, koko underwear, boul langyèt manman w. Yeah. Matris fisire, matris TP. Ah! Ah! Watch out, man. Sorry. Watch out. Watch out. Stay, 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 stay here, stay here. All she did was pull hair. I ain't bald headed. M pa tèt kale bobis. M pa tèt kale bobis. Just like me, dumb bitch. Just like me, dumb hoe. M pa tèt kale bobis. Just like me, dumb bitch. M pa tèt kale bobis. Tèt kale bobis. Boul langyèt manman w. Men koko manman w atè deyò. Al pase sou li. Men koko manman w atè deyò a tout chyen ap manje al ranmase. You better wish security sleep with you. You better wish security sleep with you, bitch. You better fucking wish security sleep with you. You better wish security. Yo, you better wish. Wè ti sa ap manje, ap pase sou li. You better wish. Tout chyen ap manje, tout kochon, tout bouwèt ap maltrine l, gèt manman w. Uneducated, bitch. Uneducated. Uneducated. I'll beat your fucking ass, bitch. Every day, anytime. Believe that. Where the, why the fuck you taking me in the room? Yippee ya, bitch. Yippee ya, hoe. Yippee ya, bitch. Shut the fuck up. Shut the fuck up. Run up. Shut the fuck up, bitch. Just run up. Just shoot me around. Run up, hoe. One on one. Run up, bitch. No security. Run up, hoe. No security. Run up, bitch. No security. Stay in the pit, no hoe. Securities. Run up, no bitch. Securities. Real Run up, hoe. Bitch. Run it. Fucking security. Stop all that talking. Run it, bitch. Real Dade County, bitch. Real Dade County, bitch. I'm not gonna do all that yappy yap with you. Relax. Dog, let me fight her. Miami boy! Miami boy! We'll get it. Let me fight this hoe. Miami boy, let me fight this bitch. Let me fight her. Let W ap rele Miami boy, kon Miami boy, kon, pa kon salòp tankou w. Miami boy! Miami boy genlè konn foure bwa nan bouda w, bestie! You hear? Miami boy, let me fight this hoe. Jan w ap rele Miami boy! That's your man, hoe? He fuck you? The fuck? Sèl bòl kaka ou manje. Shut the fuck up, bitch. Shut the fuck up. You junkie. You bum. Now you bitch hoe. You the bitch bitch. You do flops hoe. You do powder, you do crack hoe. You crackhead ass bitch. You mad. Ah. Snow powder ass bitch. You just pull my You hair. Little buddy. Shut the fuck up. Bald-headed. Guys. Shut the fuck up, hoe. I swear I'm gonna lose cheve m. M pa tèt kale. Don't tell me to just relax. M pa tèt kale pou. Don't do that shit to me, Vlad. You bitch. Bon, m pase. I'm gonna kick your ass every you. Let me go. Let me go. Where you wanna go? Let me go. You're stepping on my fucking toe. Let me go. Are you gonna stay here? No. You gonna back up. That's what you're gonna do. I can't let you go. Back up. Back up. God damn. All you do is pull hair. Wah, wah, wah. Let me go. There's no way out right there. Just relax. That's what I'm telling you. Can y'all please let me fight this bitch? Hello? Ah. Ou fout tonbe, kaka. Ah. Let me go. You pressing me too hard. Let me go. Let me go. If y'all let me fight her, yeah. Let me fight her. I want to fight her one on one. And why I can't? The soonest y'all let me fight her, we can get through prime time. No. No, we're not doing prime time. I want to fight her. If y'all don't let me fight her, we're gonna have a big problem in this house. A one-on-one, no securities. She talk too much shit. She talk way too much shit. If she sit down, are you gonna sit down? No. I want her standing up fighting me, suka. I want her to fight me. Suka, then I guess there's no prime time because we're gonna fight. I'm not going to sleep until she fight me one-on-one. She wanna fight so bad, here am I. Li pap touye m. Li pap touye m. Li pap touye m. Let me fight this bitch. Starboo. You live in Florida, bitch. You in my backyard. I'ma beat your ass every time we see each other. Sa l gen l pa ka monte a. Sa l gen l pa ka monte a. Come down, bitch. Why this bitch Come is down. running? Shut the fuck up, bitch. Shut the fuck up, dumb hoe. Come down. How about you come up, bitch? Come down. Shut the fuck up. Come. All you Shut did the was fuck pull up. my hair. Shut the fuck up, bitch. All you did was pull Shut my the fuck hair. up. Shut the fuck up, hoe. Shut the fuck up, dumb bitch. All she did was pull my Shut hair. the fuck up. Shut the fuck up, bitch. All she did was Fuck pull up. my Go get hair. my other shoe. Let me fight. No, I'm gonna go get my other shoe. No. I wanna go get my other. No. Let me go. Let me go. Let me fucking go. Dumb hoe. Let me fucking go. Come bitch. on, Let me bitch. fucking go. Come Let me on, fucking hoe. go. Come Let me on. fucking go. Let me Break go. everything in here. Let me go. Let me go. Let me go. Let me fucking go. Let me fucking go. Let me fucking Why go. my suitcase is Let in me here? go. My suitcase is not Let me supposed to be go. in here. Let me go. Let me fucking get Let me the fuck fucking out. go. Let me go. Let me go. Let me go. Let me go. Fuck this shit, bro. People kept fucking moun ap fucking kenbe. Poukisa moun ap fucking kenbe? Let me fucking fight the bitch. Let me go. Kite m fucking goumen ansanm avè l. Like what the fuck, yo? Pou m vini chita anndan no fucking bullshit. What the fuck in real life, man? I need to fucking get the fuck out. Let me go. Let me go. Let me go. No. Let me go. You squeezing her too hard. Too much. Too much squeeze. That's a woman. And then you're a man. Let me go. Let me fucking go. Let me fucking go. Let me fucking go. Relax. Let me go. Wait for it. Relax. You're gonna be here, she's gonna be here. Ou pa fout dòmi kaka. E pa la ou pral dòmi. Just Nou pa fucking kite moun goumen menm. Just On moun ap fucking goumen, gentan kounye a ap separe. Kite moun fè ti goumen avan. Aprè moun ap vin fucking mete m nan prizon pou granmesi. You can hold her hand. Move your hand from her titties. Away from her titties. That's a woman. Yeah, I know. All she do is hold my hand. No, you got hair. Don't worry about it. Pale nan kamera, pale nan kamera. Back up. Back up. Nou la k ap gade live la la. Li pa fè okenn sans menm at all. Yo pa kite moun goumen menm. Yo pa kite moun goumen menm, y ap kenbe moun. Sa pa fucking fè sans. Koko santi sa ap vin ouvè kò l la. Li anndan la, li koupe tout nèg ki gen anndan la. Koupe tout nèg, se kapòt l ap mache pase anndan. Wa di se yon mak kapòt, yon mak latrin, djòl. She all the way upstairs. So let her breathe. Let her have some breathe. Koko kaka parèy ou yo, boul langyèt manman w. Djòl santi. Kòm ou te di konsa, piman Julia pa bon, pran piman Julia foure l nan tou koko w. Foure piman nan tou koko w, foure l nan tou mouda w. Petèt mouda w a bay bon sant. Petèt mouda w a fè sispann fè pij. Menm ke m pa fuck ansanm avèk Julie sa vre, m pa fuck ansanm avèk Julie. Julie se yon fake, mwen menm m pa yon fake mwen menm. Lè m te ansanm avèk yon moun, m te ansanm avèk yon moun. Ouvè djòl santi w. Ouvè koko kaka w, ouvè koko pij ou. W ap di kwa piman pa bon. So kite l fè yon ti respire. Piman pa bon. Gen pen nan machin. Menm not even 5 seconds nou pa ka ba yo pou yo goumen. M ap vide l nan tou mouda w. Nan tou koko l m ap vide l. Alon kaka man. Cette planète, I need to get the fuck out. M soti nan kaka prizon sa, m pa nan kaka sa man. I need to get out, yo. I need to get out. What the fuck, man, Kev? He gotta make sense. Let's just sit down so this shit can start. Fact, yep. Yep. You're not gonna get her now. You gotta wait. E pa yon fucking vote, e pa yon vote Planet di konsa l ap tann pou moun ka soti deyò. M kwè moun mwen yo gentan vote pou mwen deja, Kev. I need to get out. I need to get out. M bezwen soti. Men tèt chaje a. Men pale anpil la. Nou t ap mande pou li, men dyab la. Vote pou mwen please, moun mwen yo. Vote pou mwen silvouplè pou m ka soti. Vote pou mwen pou m soti please. Vote pou mwen pou m soti. Oh man. Sezon 1 an te koke nan gòj mwen, m pa kwè sezon 2 a l ap koke nan gòj mwen ankò. Men dyab la, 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 men dyab la. Fuck. I need to fucking get out. Hold on. M pa lòt cheve a, non? Stop, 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 ponytail. What is it? Finger waves come first. The security works so hard tonight. Excuse me, excuse me. 3000 pwen l ap dòmi nan prizon aswè a. 3000 pwen pou Starboo. Depi Starboo pa fè 3000 pwen l ap dòmi nan prizon aswè a. Sekirite, mwen bezwen matla, mwen bezwen zòrye. Non, fuck that. L ap dòmi atè a. L ap dòmi atè a san zòrye. 3000 pwen pa fè 3000 pwen l ap dòmi atè a san zòrye. w ap ka soti, Kevin? What the fuck, man? Lè y ap fè m konnen. Fuck. We're gonna fight one on one, whether y'all like it or fucking not. Let me go. Here, you're gonna break the shit. I'm not paying for it. Take it off of me. I'm gonna break it. And I'm gonna hit you too. Let me the fuck go. One second. Paper towels right here. Yeah. Met cheve sa yo. Met cheve sa yo. Cheve sa, wi. Cheve manman. Wi. But she got hair. Li gen cheve long. So, m pa wè wi de sa. Demen maten l ap fè yon bèl chou, bèl chou, byen, byen, byen bèl. Li fatige. Depi maten l ap travay, podyab. Jan l ap kenbe moun yo, m pa renmen li. I don't like it at all. Yeah. 'Cause ou konnen yo fi, lè w ap kenbe yo, eseye pa peze tete yo. Li peze tete yo, li peze yo, like, don't squeeze me, nigga. Don't not squeeze me. You not my man, you not fucking me, don't squeeze me. I ain't doing that shit with nobody. Sekirite w ye, w ap kenbe m, eseye kenbe ti ponyèt yo, rale pye m, oubyen, I don't know, hold me somehow, but pa vin peze tete m. Ah! Vin peze, bon, pito peze bouboun mwen, pa peze tete m. What happened? Because, mande m what happened? Ou pa konn tout tete sansib? Ki rapò? Let's go. You have to listen. Let's go. Let's go. Come sit down. It doesn't matter. Let's go. I said you have to listen. Let's go. Let's go. Don't put me on the scene. Let's go. Let's go. La, men dyab la, men dyab la. Wi. Ah. Hey, this man, he like this. Sophie ap koupe. Okay, guys. Go ahead. Okay, guys. So now you can stop. So you want me to square off? Square off with the camera? That's it. Ok guys, m ap mande, m pa konn si pou m di eskize m oubyen m pa konnen. Shut up. Nobody's talking to you. Shut up. Shut the fuck up. Gen anpil bagay k ap pase an menm tan guys, I'm sorry. Ok, so nou pral eseye avanse avèk prime time guys. So, Starboo ap bezwen 1000 pwen pou l soti nan prizon. Esther anba, so Esther pral pran prizon pa l pita. Men an atandan, Starboo, team Starboo ap bezwen, oh, 3000 pwen, eskize m. 3000 pwen pou Starboo. E li gen 2 zè tan pou li fè 3000 pwen, guys. So, make sure nou share live la tout fanatik Starboo pou yo ka vote pou li, pou li soti nan prizon. Most likely, l ap fon ti dòmi nan prizon. We'll see how that goes. Ok, so pandan jounen an gen anpil bagay ki fèt, guys. N ap kòmanse pa Pidous. Pidous, kòman w ye? Ou pase premye jounen w nan Haitian Reality Show. Kòman jounen an te ye pou ou? Avan, m ap salye nou, m ap salye tout moun k ap gade yo, tout fanatik Haitian Reality Show. M p ap di zanmi ankò, m ka di fanmi kounye a, tout fanmi ki la yo. Ou konprann? So, se yon plezi pou mwen, m santi m alèz, m santi m tankou se lakay mwen m ye, ou konprann? Menm si m pran prizon. Wi, e non sèlman sa, ou pran prizon sou premye jounen an epi w sove, yo te oblije remete w nan prizon ankò. Non, m pa t sove anpil non. Yeah, ou sove. Tout moun ki t al nan prizon jodi a sove. M pa t sove anpil, bon. Wi. Ou konnen ou pa sipoze fè sa. So, lè yo di w fò nan prizon an, fò w rete anndan prizon an. Men mal yo mete m nan prizon san benyen, san manje, san bwè, san anyen, yo fèmen m nan prizon. E konsa l ye. Sa vle di kou w leve, kouri al benyen paske w pa janm konnen w ka pran prizon. So, e konsa bagay la ye. Men, ou te manke endispoze anndan prizon an, m wè w te kouche plat atè. M pa t bon menm. Prizon an fè cho a, m p ap janm fè prizon sa ankò. M pa ka ba nou manti. M p ap janm al nan prizon sa ankò pou jis m kite cho a. Wè, apre sa, m alèz, m anfòm, m jwenn baz mwen yo la, gen moun m te gentan zanmi avè yo depi avan cho a, m konprann gen moun m fè konesans avè yo nan cho a, so, alèz, tankou m lakay mwen, n ap, konprann, men m a relasyon m bò kote m la tou. Ou tèlman, kisa? Hein? Wi, ou ta pral di yon bagay wi. Talè, talè, ou di. Ou tèlman. Non, ou di yon bagay, pandan m ap di yon bagay, ou di yon bagay. Non, sa ta pral di a te enpòtan genlè. Ou gen yon relasyon bò kote w la. Wi, a pale. E vre? Wi. Pwouve nou sa. Ah, kisa? Nou pa ka bo nan live la ankò ou deja pa vle? E pa pou sa. Anyways, ou tèlman alèz, talè ou di yon mo kle, ou tèlman alèz, premye sware ke w pase anndan Haitian Reality Show, ou bo avèk Danny. Non, se yon jwèt, se pa vre. Sa se yon jwèt nou t ap fè. Se yon jwèt ki t ap fèt. Se yon jwèt kòmsi boutèy ki t ap fèt. Wi, m ka konprann sa, men bo a still fèt. Nan, sa se, ah, e pa yon bagay santiman, bagay santiman la. Se yon jwèt, ou konprann? Ok. Se yon jwèt kòmsi menm jan te gen yon moun ki te genyen avan yo te di li danse, fè striptiz, li te fè l, ou konprann? Se konsa jwèt la fèt epi nou pèdi, nou fè l, that's it. Se pa yon bagay ki fèt avèk, ou konprann? Avèk tankou, ok, yon entansyon, yeah, I get it. So, Danny, M konnen te gen on dispit ant ou menm avèk Nika pa rapò avèk bo sa. So èske ou ka esplike nou kisa k pase? Ah, e pa anyen non. Security, security, veye Starboo, Starboo, Starboo escape, li escape, li pa nan chanm nan, veye Starboo, Starboo, veye, non li pa la, li pa la, Starboo pa la, veye Starboo, m pa wèl nan, m pa wèl nan chanm nan, veye Starboo, kot Starboo, Starboo pa nan chanm nan, veye Starboo, veye Starboo. Let me go. Let me fucking go. Let me go. Let me go. Let me go. Let me go. W ap jwenn avè m si nou kenbe m and li bon pou. I'm telling you, you have to go home. You have to go home. You have a family. Think about that shit. Think about that shit. Think about that shit. I'm telling you, think about it. You have to go home. You have a family. Let me do what I gotta do. Let me do what I gotta do. Let me do what I have to do. Remember, you have a fucking family. Oh, the balcony. Yeah. Pa manti vre non. But Starboo pa konnen l, bon ou konn ti kote sa. Let me go. I'm telling y'all. Y'all hold me down and I can't fight. Y'all just remember, y'all gotta go home. Y'all have a family. Y'all have a family. Kisa? E paske ou poko al nan prizon, paske pou sa w ap di tenten sa, wi. Prizon an, gon moun, m pa konn si se ou menm ant Kelly oubyen ou menm, gon moun ki te kase seri prizon an, so I don't know. But se pa bi an sa, bi an se depi yo di nou rete anndan, fò nou rete anndan, nou pa ka just. Souka anndan sa cho wi. Ka dispoze anndan sa wi. M manke di anpil, but it looks like it, yes. Ok guys, mwen kwè ke nou back live nan prime time room nan. So yeah, I'm sorry to cut you off, Danny. There's a lot going on. Wi, sa w t ap di? So why can't the noise move? So Sekirite, èske w ka ale avèk Esther kankou on ti jan lòt bò? Go. Go. Men kòman bagay sa pral fini la? Kolo. Kolo pran baton. Kolo. Kolo pran baton. Leve, leve. Sanble si. Kolo pran baton. Kala, sa se yon bèl pwen ke w fè wi. Kolo t ap Si Kolo fè yon bagay, Esther ap bat ou anpil wi Kolo. Y ap kenbe Esther pou Esther ap di, let me go, Kolo ap di konsa, can't nobody. E vre Kolo. Mwen menm. Mwen menm. Yo pa t la non. Ok, go ahead Danny. Repoze m kesyon an. Wi, so, Talè, pi dous, talè, entèraksyon. pi dous potko fin pale non. Eskize, sa Pi dous, bon di se pou jwèt, ti bagay jwèt nou t ap fè. Fò byen pale manzè, fò byen pale, fò tout sa. Wi, li di sa, li di se te Se yon jwèt nou t ap fè, se te yon jwèt. Se pa yon bagay kòmsi. E pou lanwi li te bezwen l, ou te di sa. Se pou kesyon. Ki te bezwen? Pou lanwi li te bezwen l. Ah, m pa di bagay sa. Fuck you, man. Ou tou ap di kaka kolonèl, like, it's not funny no more. Like, shut the fuck up. It's not fucking funny. Like, don't do that. Don't do that. Like, pa pale Miami boy, they can hear you. Kontwole fanm ou, kontwole fanm, kontwole fanm, for real. Kontwole fanm, pa bezwen bullshit no more. I'm not taking it. Prizon kraze. Like, Prizon kraze, prizon kraze. Prizon kraze kisa? Prizon kraze. Prizon kraze kisa? Prizon kraze. Whatever, shut up. You're not having fun. Will, nou ka tande w. You're not having fun. Dani, prizon kraze. You're not, I don't give a fuck. Dani, w ap bif frè pou pi dous. No, you be doing weird shit. M panse for Haitian reality show bay yon ti ranfòse pòt prizon an paske m pa ka konprann yon moun ap sove chak 2 minit. So fò nou ta jere sa. Anyways, wi, te gen, pa rapò avèk bo k te fèt avè w lan, pou yon rezon ou pou yon lòt. I'm having a hard time. Sekirite! Èske ou ka ale avèk Esther yon lòt kote? N ap eseye fè prime Oubyen fè yo time. soti deyò. Nou ka al deyò a. Bò pisin nan. Sa w ap vin jwenn li, pou fè goumen fèt devan nou la pou n gade. Mèsi, security. Nou gen 25 000 moun ki branche avèk nou live. Sa se yon nouvo paj. So, m twouve sa ekstraòdinè. So, mèsi a tout moun ki branche. Pa bliye pran member yo, paske gen anpil bagay k ap going on. So, yeah. So, pa rapò avèk bo k te fèt avèk Pi Dous lan, m gen yon diskisyon avèk Nika. Èske w ka eksplike nou poukisa? Ok, men bagay la. Avan let's just cut it and do it tomorrow, like. Oh shit! I got it. Oh my God! Who got hurt? Ready for your ass. Uh-huh. Uh-huh, bitch. I was waiting for your ass. I was waiting for your ass. I was waiting for your ass. Let me fucking go. I was waiting for your ass, bitch. Dumb fuck. I was waiting for your ass. Yeah, come on, hoe. Come on, bitch. Come on, hoe. Yeah. Yeah, come beat my ass. Uh-huh. Was waiting for your ass, dumb bitch. Dak tann ou tou. Poko santi, come on. Poko bitch. Shut the fuck up. Sitting on the bed, throwing things. Bitch, get in the field and fight. Come on. Get in the field and fight. Vini. Get in the field and fight. Bitch. Get in the field and fight. Vini. Uh-huh. She's just sitting on the bed. You talking about you gonna beat me up? You were sitting on the bed. Hello? Yes, I need. Vini non. Sitting on the bed. I need bad. What you mean, why? Starboy, it's at the fucking reality show. I need backup, backup security, yes. How many? Stop, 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 Man, the whole thing, the whole thing. Yeah, I'm gonna pay you the team, the whole team, the whole team. Bitch. The whole team, please. Yes. I'm fucking playing with you, hoe. 20, yeah, 20. All right. Pussy. Ou t ap chita sou kabann. Ou t ap chita sou kabann. You didn't want to come fight for real. You just putting on. Fight me one on one. Fight me one on one. Guys, Starbow te chita sou kabann nan. Tiye w oubyen w tiye m. Li pa vle goumen vre. L ap kache nan chanm nan, l ap chita sou kabann nan. She only fighting because she knows security gonna come. Bitch. I ran down on you, I'm gonna run down again, and I'm gonna keep on running down. Esther, let them do this shit. Let's go. Let's go sit down. Did you get her already? Let's go. Pa fè m ri. I mean, Let's go. Let's go. Pa fè m ri. Okay, guys, I'm gonna sit. Yeah, let her sit. I'm gonna put her next to me. Starbow, Starbow, you were sitting on the bed. Waiting. Wi, sa n mete koko pij la. Kounya w fè m pa ka chita kot babouchi ankò, chita la. I'm gonna keep fighting the bitch every time I see her. Kounya m ka met soulye m. Kote host lan? How you went to get her on the bed? How did you go? She said, look, I come. How did you get upstairs? How did you get upstairs? I ran upstairs. I go open the door, she said, she like, she sitting on the bed. What's that? I need the whole security team to be fired. Where you guys? Oh my God. Hey, where you guys get those security from? Hello? No, I need the army now. I don't need security. Send me the army. Starbucks is destroying the house. I need the army. You see how he, The army. You see how he lying? Army kaka. Your favorite person, men konsa l chita nou. A pete through the pot. Ay, se zo. Chita, chita la. Chita la. Yo met chita, se sa? Hein? Yeah, kwense. Mwen se chair kolon. M di kolon. Ou alèz? Ou ok? Where is that's Suka? Mwen kwè prime time pou demen. Can I leave and get some food? I can't keep going like that. I get cut off every 20 minutes. It's distracting. Okay. I'm not fucking playing. Hey, don't fucking push me like that. Don't fucking push me like that. Don't fucking push me like that. Back up. You need a breath, Vinny. You need to stop. You need to slow it down. Mwen teyat k ap fèt la menm? Y'all think I'm playing, dog. Y'all think I'm playing. Y'all think I'm playing. Y'all think I'm playing. Y'all celebrity was sitting on the bed. Hi, Jerry. Okay, y'all think I'm playing. What's this? You. No. W ap sove sou mwen, rete la. Chita la. No. No. Yo pa gen pòt pou yo met lòt bò a? Oh. Jezi, Mari, Jozèf. Si w ka plis kontinye. I am so sorry, Danny, for the fourth time. It's okay. Can you repeat the question again? Okay. So, basically, pa rapò avèk bo ki te fèt devan kamera avèk P Dous, gon dispit ki te fèt ou menm avèk Nika, so ou ka esplike m pou kisa? Avan m kòmanse, right? The fact that Colonel di konsa, ou ta pa, I don't go far, Escape again. Starboy escape again. Starboy escape again. Starboy escape again. Come on, come on, man. Let me fight. Starboy escape again. Starboy escape again. Starboy security. Starboy escape again. Starboy escape again. Let me fight. So can we just do a different prime time at this point? Chat, vote pou li. No, you good. I'm not, pwoblèm nan, what? No, ou pa ban m love. Sa pa love. E pa konsa love la ye, papa. Sa pa love, sa pa love. M konn love, e pa love. Ok, Let her come down. Let her fight. Sa m te di. Sa m te di. Pa konte sa avèk mwen, frè m. Ou tande laba? Mwen di non. Ou tande, frè m. Will, they can hear, koke nan gòj mwen. They can hear you. Let her come down and fight. I don't want nothing but to fight her one on one. I'm not asking to jump her. I just want Li gentan tounen nan prizon ankò, Esther. Ou mèt chita, baby. She wasn't in prison for real. I should just dead that. Sorry, Souphanna. Just dead that. Yo, yo. Miami Boy, èske ou ka gen de sekirite devan pòt prizon, silvouplè? Just let the girl fight. Let the girl fight. Let the girl fight. Superstar, epi nou menm nou la, nou just pa anyen, m just fatige avè l, paske manje la, moun pa ka manje, y ap fè yon bann grimas. Si moun y ap goumen ke yo just kite yo goumen. Si moun yo p ap goumen ke nou just pran yo, mete youn deyò a, mete youn anlè a, si n pa ka ret anlè a, soti avè l nan lari an, epi met yon kamera sou li. But nou pa ka tankou just, m gen 2 zèdtan la, mwen pa ka stop, non, sa fistre m, paske whatever sa Starboy a, m pa care. So, tout nou tout ki la, nou se menm moun, that's it. Oh my God. Bagay la konn fèt nan fen, ke yo just kontinye l menm fason an, ke yo pa kontinye la. Silvouplè. Will, they can hear you. Guys, nou hit a new record for prime time. We're at 27,000 viewers live for Haitian reality show. Èske nou ka kontinye, silvouplè? Can you just go and sit down so you get closer? There's Starboy in there in jail, so you can go to sit down so you Why get you keep talking to me? I just, let me just Go take a seat. Okay, let me M grangou tou. Non, e pa sèl li. Chita. Non, m grangou la vre. Well, you, okay, you got to go sit down and then we're gonna bring you food. Go sit down, we're gonna bring you food then. No, you can't go over there. Go sit down by your friend. Your friend is waiting for you. He's just looking at you. Esther, silvouplè, chouchou, No, I'm just asking this for my shoes so I go in the bathroom, pa pa machin nan bathroom nan. Sekirite, ok, mesye. That's it, that's all I said. You go, you go. This is yours? No, that's not my shit. Ok, so nou pa ka jere sa kòmsi on lòt bò, guys. I told him I'm gonna sit right there and wait for my shoes. Kite l chita. Senkyèm fwa. It's crazy. Ok, so guys, nou back nan prime time. Sorry. Ok, so Mesye, pito 10 000 fwa m bay Esther sekirize nou. Pito 10 000 fwa m bay Esther sekirize nou. M pa ka gen 3 sekirite sou Esther, m pa ka kontwole l. Esther, silvouplè, sekirize mesye yo mwen, silvouplè, paske m pa ka konprann. Nou a 28 000 moun, guys. 28 000 moun live. Flat. A 30 n ap tann li. Èske n ap ka rive a 30 000 moun, guys? Oh! Èske n ap ka rive a 30 000 moun, guys? Sa se yon nouvo rekò nan Haitian Reality Show. Menm si ke m grangou, guys, I'm sorry. But nou pa ka pa selebre sa, guys. 28 000 moun. Wow. Non, nou pap ka, enposib. Twòp bagay ki fèt, nou pap ka. Sèl bagay, pa twòp bagay non. Pa gen twòp bagay non, son sèl bagay. Pa gen twòp bagay, son sèl bagay. Ou di twòp bagay, son sèl bagay. You got none? No. Lò fanm sa ap leve w tèt li frape w atè vre. Yo wè fanm sa. Non. Fanm sa yo, linèt sa yo, Jerry pa ta gen bon mayo. Nou pap ka dòmi? Nou pap ka dòmi. Nou pap ka dòmi. Nou pap ka dòmi paske y ap goumen anndan nou. N ap goumen. Yes. M ap kite yo goumen jiskaske Are you sure? Oh, nou djab vre wi. Ok. Pou senkyèm fwa, Dani, I'm sorry. Ki kesyon ankò? Èske ou ka esplike m poukisa ou menm avèk Dani te gen yon dispute? Ah, premyèman, the fact that Kolonèl di konsa pou lanwi, pi dous te vle m. Kolonèl, m konnen w pa t di sa, but the fact that Kolonèl chita li di se pou lanwi pi dous te vle m, epi Nika chita la, li fèmen fè bèk li, li pa you a whack ass bitch. Kò you ou pa menm konn ti gason sa. You a whack bitch. You don't open your fucking mouth, you whack bitch. Like you whack bitch. Yeah, I don't give a fuck what they say. Li kolonèl di w pa konsa. No, pa di sa kolonèl. You whack bitch. You big whack bitch. And that's that whack shit. Men ki pwoblèm mwen genyen? Men ki pwoblèm mwen genyen avèk Nika? E pa pi dous. Fuck pi dous. I don't give a fuck about none of that shit. Avan m vin nan show a m di Nika konsa, ah. Lè m nan reality show, yo pa zanmi vre non, y ap fè pi vye bagay, Nika di konsa, non n ale, e Nika and Danny, ah, m bezwen vizibilite a for my business, m di like nou t ap gen yon falling out cause m pa t vle ale paske m konnen si n al nan show a men sa k t ap rive, right? So, Nika just on some like, okay, like, Ok, non nou pral nan show a, n ap ret ansanm. Nika, like, my problem with Nika, I always, pwoblèm mwen pou Nika, m toujou di l konsa, yo, m santi si yo mwen ba w bag kòb, or yo ba w vizibilite, e vizibilite a kòb la w pran w ap kite m. I always said that. So lè Miami Boy di sa, m di, you know what, let's put it to the test, and what? Let's put it to the test, and what? Now ou la ou bezwen vizibilite, ou pran sa k bon pou ou a. Nika, ou san prensip, M pa gen okenn pwoblèm avè w bebe. E koulè ou e koulè ou bay manje a ki vin mòde w nan do. Pa gen pwoblèm bebe. Ou mèt kenbe sa. And it's personal. And you know I'm a principle. E sou prensip mwen mache. And you know that all the way. All the fucking way. M p ap janm chita bò kote gason m di yo se pou lani yo te vle Nika. I don't open my fucking mouth. Men pou pa pale avè m paske kòman pou lani ou vle zanmi m nan. What? Ok, so, Are you crazy girl? Pa rapò avèk, ok, so ann mete, ann mete kòmantè sa apa, so poukisa ou menm avè l te gon diskisyon nou t ap goumen? Paske men bagay ki pase, men men e pa de ou n ap pale, nou tout konnen cho n ap fè. Si m vin pale avè w, si m vin pale avè w, ou di m yon bagay, stand on it. Li ka tou ap fè pwen li pa konn sa l ap fè, li ka konn sa l ap fè. Li e pa premye, e pa nan, li ka toujou konn sa l ap fè, you know what you doing. For once, kòmanse be a good friend. Stop! M konnen m pa bon, m konnen m pa yon pi bon zanmi, m konnen gen bagay m ka ranje lakay mwen. Ou konprann sa m di w la? M konnen sa. M konnen lè kankou m fache, m pa bezwen ap rele l bouzen, tout bagay sa yo, paske gen nèg nan lari a ki t ap rele l bouzen, tout bagay sa yo. Gen nèg nan lari a ki t ap rele l fanm, tout bagay sa yo. M konnen lè m fache, m pa bezwen ap rele l bouzen, m pa bezwen, e te youn nan pi gwo flaws lakay mwen. Men Nika, ou gen anpil bagay lakay ou men, ou dwe chanje. Pi dous. Shut the fuck up talking. Ou pap ka fè sa cheri. Anpil bagay ou dwe chanje. And that's why a lot of people leave. It's like gen bagay lakay ou fè ke ou pa konprann sa w ap fè a. Pi dous fò silans, bebe, ou p ap ka pale pandan l ap pale a. Sorry. I talk loud enough. M pa bezwen li pale. Gen bagay li pa konprann, okay, then be quiet. It's not about Pi dous. It's been about that. Ou byen konnen men Manika gen pwoblèm. And it's really like, it's about loyalty. Loyalty kisa, cheri? Kisa? Loyalty, ou pa konprann, ou pa konprann. Ok, so kisa li fè ki fè w panse ke li pa lwayal avè w? Ah, jan l move, ou pa konn moun jan l ap move. Ok, ban m yon egzanp. Ayo, danm, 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 danm. Anpil, m pa ka, kankou lè m ap vin nan show a. Lè m gen pwoblèm avè l lan, li te di m konsa, oh, si m pa prale, pa prale an. Lè m di pa prale a, pa leve l ale, li pa menm di m sa. Ok, so, èske, ok, m pral pi dirèk, paske m te vle se ou menm ki pou te di sa, èske ou pa fache avèk Nika pa rapò avèk Pi Dous? Non, men, e show n ap fè, ki pa Pi Dous sa, sa ki Pi Dous la. Come on, e show n ap fè, like, show n ap fè. Like, show n ap fè. E it's not about Pi Dous. Tout pwoblèm se pa Pi Dous, se pa Kolonèl. It's deeper than that. M di moun, it's deeper. Nika, nou pen ap gen pwoblèm, pa chita la. Pwoblèm kisa? Tout pwoblèm kòmsi li toujou ap vòlè gason nan men. Ah, nou pa fuck the same niggas. Nou pa fuck the same niggas. I'm from New York, I'm from New York, mwen li se from Miami. Nou pa gen menm nèg. Nou pa gen menm nèg, nou pa fuck the same. E nèg Nika yo renmen m, yo, they fuck with me. Like I'm the home, it's not that, it's never been that. Ok, so we're gonna go to Nika. Nika, kisa w panse, poukisa w panse Dani di ke w pa lwayal? Ban m di w pawòl, m grangou tande, m pa nan pale. Yeah, go fuck eat. M pa nan pale, bebe. Yeah, don't say shit. Non, m p ap reponn. Non, mèt reponn. Gen de bagay ou pa reponn. Epi toujou jwe viktim, e viktim nan l ap jwe la. E viktim, e wòl viktim nan, li jwe byen. E viktim nan l ap jwe la, e wòl viktim nan l ap jwe la. Yè swa ou te fache avè l, non, li te fache avè w, li t ap joure w, gen anpil moun nan kas lan ki te witness sa, so depi lè bo sa fin fèt, she's been attacking, attacking, so. I know, I see everything, I see how she was talking to me, to him, about me. I see how she, m wè kijan l blaze m, ki pa pwoblèm. Non, non, Dani, si Nika ap pale ou pa ka cut her off, I'm sorry, paske nou te kite w pale. Go ahead, Nika. M pa gen pou m di, l te konn blaze m, m te konn di sa l gen pou di a, m pa gen pou m di non. Li ka pale. So, èske amitye sa, sa vle di nou fèmen chapit sa pou on nèg? Finito. Fini, e pa pou nèg, e pa pou nèg, men ki pwoblèm ki pase, ok? Men ki pwoblèm. Nika, lè Pi Dous vini an, nou tout ap chache content, whatever big deal it is. Nika di m konsa, oh, Nika di m, oh, e zanmi pitit la li ye, oh, m pa ka pale avè l. E sa Nika di, oh, e zanmi pitit la li ye, m p ap di non moun, e zanmi pitit la li ye. Kolonèl Jerry, silvouplè, ann respekte feeling Dani, silvouplè. Jerry pa bliye w son chanpyon, so fò w egzanplè. Kiyès ki pa respekte feeling Dani? Ou konn sa m ap ri a? Non, ou pa ka Ou pa konn sa m ap ri a? It doesn't matter. Se toujou beze brain mwen, ou pa bliye w son chanpyon. It doesn't matter. Poukisa w panse ou bezwen ban m repons, tandiske tout moun silans? Poukisa w oblije di m sa tou? Mwen pa site non sèlman Jerry. Mwen pa site non sèlman. Ou pa konn sa m ap ri a? Poukisa w toujou panse moun ap atake w? M pa ka just di w fon ti silans, Dani ap pale. Wi, ou ka di m fon ti silans, Se sa m di. Mwen ba w look la a plizyè repriz, mwen di w silans, be quiet. Pa di kisa? Pa di m pa bliye paske w son chanpyon. Mwen di w gen yon tanperaman egzanplè, kisa? Sa son move, sa son kòmantè negatif ke l ye? Ou pi mal kon fanm wi Jerry, poukisa w ap aji konsa, mwen di w silans, mwen gade w a plizyè repriz, Dani ap pale mwen gade w pou silans. Of course ou wè m. M pa wè w. Of course ou wè m. M pa wè w. Of course ou wè m. M pa wè w. Dènye warning nan sinon w ap soti nan prime time nan because m pap aksepte disrespect sa. Be like you need to show example to these other people. You're annoying. You too. How am I annoying? I'm telling you to Jerry please be quiet. I looked at you three times. 3 fwa mwen gade w. Mwen gade, mwen gade pi dous, mwen gade, like, m pa vle di moun shut up, mwen pa vle di moun silans, nou pa timoun piti. But si yon moun ap pale li fache, pa rapò yon bagay ki pase, poukisa l yon pwoblèm si m di w silans, Jerry? Yo, yon pwoblèm pou di m silans, pa bring up chanpyon. So se, ki pwoblèm nan? Chanpyon se yon bagay negatif ke l ye? Ou konn sa w di a trè byen bro. M konn sa m di a trè byen kisa? Atitid sa ridikil man. Go ahead Dany, I'm sorry. No, it's not about the kissing thing. The thing is, tout moun konnen sa. Excuse m guys, but like m konnen m son host and I'm supposed to keep my post, my like you're, this is too much. A chak fwa like ou panse ou ka fè sa w vle, it doesn't work like that. It does not. Go ahead. Yeah, tout moun konnen sa k ap fèt la, se yon jwèt k ap jwe. Si m fin ede w rete nan kay lan, ou konnen m di m bezwen content, m bezwen whatever, whatever, ou act like you with it, then lè w rive lè ou te la, oh, si w ban m 10 vote, epi kounye a, oh, Dani jalou, Dani this, nan, nan, kounye a moun nan chat ap di Dani jalou, Dani fache. Poukisa w bezwen di sa? Ou tou ap jwe viktim. You did not have to say that. Okay, so I'm very sorry that you feel that way, and I don't think Nika, Nika. Huh? Bitch, fuck you. Fuck Sa w di la? Ou san prensip. Okay, guys, Tout moun konnen w san prensip. Moun ki konnen w konnen w san prensip. Mèsi, baby. Yes, baby. Mwen renmen san prensip, baby. Mèsi. What's next? Nothing is next, bitch. When I'm done talking, it's next. What's next, Souka? What's next? What's next? Nothing. What's next? What's next? You fake as fuck. Okay, so I, Ou jwenn sa w te bezwen, te bezwen vizibilite ou jwenn li. Now, please leave me alone. 'Cause you, ou te menm jan ak tout lòt zanmi m yo. So please. So I'm so Okay, sorry, Souka, Danny. let me tell you something, right? Go ahead, go ahead, honey. Tifi sa. Pa di tifi sa. Li Dani, fache. s'il te plaît, nou kite w pale. Kite Nika pale, s'il vous plaît, without interruption, s'il te plaît. Okay. Okay, we don't have time. Fò n fini a lè, guys. Go ahead. Ou konnen premye season nan, li te pote yon bagay li di konsa, m te pran nèg li. Bagay nou te pale de sa, se petèt an 2 zan oubyen an 1 zan, whatever. Nou pale de sa, li menm li kenbe l nan tèt li. Epi li vin bon zanmi m. Epi li bon zanmi m nan, nan dèyè tèt li, li kenbe l. Si w di yon moun bon zanmi w, ou di w forgive li. Poukisa ou still ap, ou still gen l nan dèyè tèt ou, tankou like, nou kouche menm kote, but ou toujou ap panse, oh Nika, Nika, Nika. Konprann mwen? Lè, m pa di anyen, pa gen pwoblèm. Lè bagay contract lan, kounye a contract la, li pa t renmen l, nou pa t renmen l. Nou focus on that. Aprè sa, bagay flight lan, right? Bagay flight lan, li rele m li di bagay flight lan. M di konsa. An nou pa antre dans les détails. Non, non, m p ap di tout bagay, m ap just bout, bout, bout. Mwen di konsa, okay, let's find something, let's think positive. And I always tell her that because I see potential in this woman. You understand me? And I always tell this because she always think negative with anything she do. It was like, oh, m pa t fè sa, oh, sa m te fè, sa m te, eh, then you think positive. Please, always, I'm always upping her, upping her, upping her. Even when we was watching her talking, what I said, yo, she's good. I know she's gonna get this shit. Yeah. At the end of the day, I'm always, always there. But she's always thinking negative. But I'm always here to push her, push her. But, oh. Li toujou ap panse like negative, m toujou ap pouse l like non positive, positive, positive. Kounye a la, lè bagay tikè a whatever, m di eh, pa gen pwoblèm, n ap fò nou chache yon solisyon, bagay positive. Li di oh, bagay positive, m ba l yon ti tan, aprè sa m rele l ankò, avan m ba l ti tan, m ekri m di voye non w, birthday w, ba m pral pran tikè a pou ou. Li di al chache yon lòt bouzen pou ba li l, paske m pa fout zanmi w l ankò, ou free. M di ok, m di ba l yon ti tan ankò, m kwè li move. Tifi a move, lè l move, m ba l ti tan pou l calm li, pou l rele, pou m rele l ankò. M rele l, n ap pale, kounye a l di m konsa, e, m fache paske li pa feel lè l di m yon bagay, mwen pa tèlman like pou li, jan l ap pou mwen an. But m di konsa men menm, depi m gen 16 an m nan lari. M vin isit a 12 ans. Manman m mete m, se pa manman m, but gran, step papa m nan mete m deyò. M nan lari a 16 ans, pou kont mwen. M ap dòmi kay moun. M nan gang tout bagay sa yo. Kounye a, m vin nan Miami. Mwen vin nan Miami. Lè m vin nan Miami an, m di Bondye, chanje m. M vin nan Miami kounye a la, tèt mwen pa menm jan ankò. M pa pale, m toujou, depi yon moun di m fout, m di mèsi. M pa nan joure konsa. M di l sa. Li di konsa, Nika, chak lè ou pale, ou pa tou pa, m vle w pou plis, rele plis. M di l m pa konsa. M te di l sa, Denis, 16 ans de cela, ou konnen, men sa m pase. Because m pa tèlman di moun tout bagay m pase. Paske gen bagay ki pase nan lavi m, m pa vle moun konnen. Epi lè w pase nan lavi m tou, gen bagay ki fè m mal, si m repete l m ap kriye oubyen m ap panse l fè l vre. Because m yon fi, depi yon bagay fè m pa renmen, m mete l nan tèt mwen l pa fè l vre. M pouse l, m pouse l, m pouse l. So, sa rive, apre sa, n ap pale, pou n a di yè fè tikè a. M fè tikè a, tout bagay rive.